Jan m di n nan mesye, mwen m bezwen fanm blanch. Man, Ayisyèn yo twò sou stil. Ay sa yo, wan. Ah. Vrè vi moun menm. Ou pa bezwen fanm blanch vre non. Yo, nan piso 24 la, li gon ti piti la. Ah, pa gon grenn fanm anlè a ki gen fòm. Yo, tout se bounda plat. Ok, ok, ok. E sa ki nan piso 35 lan? Youn pa bon. Mwen m bezwen yon grenn fanm blanch ki gen yon bèl dach menm jan ayisyèn. Ou konprann? Menm jan ayisyèn. Ayisyèn yo sou stil twòp, m pa bezwen yo. M pap janm rele yo nan lari. Bon mesye, n ap pale de fanm blanch, fanm blanch. Nou pa pral Ayiti? Wè, wè, misye pa vle wè m tande. Non, misye gon moman li konn fou. Misye pa vle wè m. E pa Ayisyen li ye mesye? Tèlman m deja Ayiti anba la kounya menm. Gade, gade la, gade. Gade edifis. Gade pisin. Gade yon lòt edifis. N ap byen pase la. Nan Chili n ap byen pase. Viña del Mar, ou panse m pral Ayiti nan ou fou menm. Yo, ban m ba w yon ti bagay. Anpil moun ki rive Santiago, ki wè Santiago, yo pa panse si isit la rèd konsa. Y ap di w Chili pa bèl, Chili pa dis, Chili pa dat. Wè Viña, kote n ye la? Bon, gen nèg ki vin la, vin choute videyo, vin fè tout lòt bagay isit la. Mwen m pap ba w manti, m pap bay Viña del Mar pou Santiago. Non, pou jan n ap fonksyone la. Oh, mesye, m ka eseye konprann sa, bèl pisin se vre, bèl edifis, bèl bagay se vre, men se Ayisyen n ye, fò n tounen, mesye. Fò n tounen. Ou di kilè n pral Ayiti? Lè Ayiti an pè, lè gen travay, lè sispann boule, lè sa m pral Ayiti. Pou kounya m pa pral Ayiti la. Mwen m ap ba w fòldè pa m nan. E, wè Ayiti, m pa gen pwoblèm avè l pyès. M te anba m pa t ap mal pase. Men enstabilite, pwoblèm. Tande, tande, nou pa gen sekirite. Gade Chili, nou mache lè n vle. Nou pa gen sekirite. Nou pa gen kouran. Chak jou nou fucking blackout, nou pral Ayiti, men nou fou men. Chili gon sèl bagay k ap ba moun pwoblèm, travay. Wè la? Non, w ap pale de mwen, moun ki pa chache. Gen travay mwen, moun ki pa chache mwen. Gen nèg ki pè travay, yo santi se nan mizè yo ye, monchè. Bon, sa rive, sa rive tou men. Men, pa n pale de Ayiti la menm kounya, frè. Oh, sa pa byen pase lè w ap pale de Ayiti. Wè sa m renmen? M renmen lè m sot travay konsa, wè m ap pran ti solèy bò pisin nan la konsa, m ap kale bouda m. Ayiti ou fin travay, e poud yo met devan lakay ou pou ou wi. Ou genlè fou men, e poud k ap tann ou wi. Mesye, tout sa n di yo la se verite. Tout sa n di yo la se verite, men fòk nou panse pou Ayiti. M pa di w m gen pa gen pwoblèm, m prale. Lè peyi a frèt, lè peyi a trankil. Bon egzanp, ban m di w, pandan peyi a cho la, si gen yon moun, kijan m pral fè wè l? Si gen yon moun malad ann Ayiti, kijan m pral fè wè l la? Ban m ba w yon ti koze. Si kounye a tou, ou gon ti monnen ou ta anvi desann la, tonnè kriblòt manifestasyon p ap gentan soti ay brase. Anndan malèt w ap foure tèt ou. Kaka voye! Men de tout fason, mwen menm, Ayiti m toujou sonje, m toujou, toujou, toujou anvi retounen anba. M ap retounen, men m ap priye Bondye anpil, anpil, anpil pou bagay yo chanje. Mwen menm, men sa m ap priye Bondye pou l voye yon moun, yon prezidan oubyen m pa konnen yon bon moun pou l jere Ayiti. Ou konprann? Se sa nou ye. Se pou sa, tout sa e vòlè yo ye, bann vòlè. Pa bliye tou, nou menm pèp la, nou gen pou n fè aktivite pa nou tou. Wi, men pou n sispann kraze brize. Ou konprann? Bon, imajine w, Chilyen lè l ap fè manifestasyon, pa janm kraze edifis li yo, pa janm kraze brize, pa janm boule, en. Ba li yo toujou ret pwòp. M ka konprann, men fò pèp la fè efò tou ede prezidan. Wi men, e nou tout pou ki pou mete men. Pou mete men nan bagay sa yo. Viv Chili, viv Ayiti. Tout sa n di yo la se verite mesye, tout sa n di yo se verite. Ou konprann? Antouka, antouka. Ou konprann? Ebyen men sa pou fè. Wè sa pou fè? Mete may sou ou. Travay, travay, sanble kòb la, n ap priye Bondye pou Ayiti chanje n a desann tande. Lè n gen kòb n a desann. Epi lè prezidan yo chwazi fè yon bagay serye n a desann. Se sa l ye. N a bay. Bèl pawòl mesye.